M ale, epi m te gentan legalize ti kout la. M ale kote direktè a nan DCPJ, li di m, Bob, sa k mennen w? M di, monchè, gras a Dye, nèg jwenn yon zouti pou kapab konbat a malveyan, pou m ka fè. Mao Zedong di w, nèg ki gen mitrayèt nan men l lan, li pè yon sèl nèg sou latè. Ki nèg li pè? Yon lòt nèg ki gen yon mitrayèt tou. Paske l konn efè mitrayèt la. Misye di m, Bob, mitrayèt? M di, wi, m genyen l, m genyen l, m genyen l, m achte l, m jwenn li. M jwenn li, men Ti Lapli genyen, m pa ka pa genyen. Bout Izo gen mitrayèt li kwoke, pil pa yo kwoke. Alò, mwen menm k ap riske m bon peyi, vakabon ap fè m menas la, pou m pa ka gen yon mitrayèt? Li di m, non, Bob, yo p ap ka ba w papye pou li, non, sa w ap fè? M di, a bon, kite m avè l san papye. Paske lòt nèg k ap vin devan m yo, pa yo a pa gen papye. Mwen menm, m ap koresponn avè yo. M tou di nou sa, m rele direktè lapolis la, m di l sa, m rele lòt moun, m di, mwen gen yon mitrayèt avèk yon 9 milimèt. Leta konn 9 la, mitrayèt la, moun ki vann mwen lan ban m resi, e mwen nèg de byen, moun de byen ki te nan lame, e yon gwo otorite nan lame, m pa byen site non li. Donk, m gen mitrayèt. M gen mitrayèt mwen mèt. Ou konprann? Maten an m tande yon vye chen, m pa wè n ki lè l vin pou l ap jape, ap fè yon pil bri nan lakou a, 2 zè di maten. M desann. M desann. Men se pou Jovenel pa gen yon mitrayèt nan tèt kabann li, mesye. Mesye, nou pa twouve sa? Pou Jovenel pa gen yon mitrayèt nan tèt kabann li, mesye. Li wè jan peyi sa ye, mesye. Pou Martine pa gen yon 9 milimèt tou baskile nan men l. Pandan y ap kraze pòt la, ou menm, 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 menm pou mete. Ankèt la pa t ap pran twòp tout tan sa. M di pa gen pwoblèm non, t ap mouri wi. Men, nèg yo pa t ap ka ale ak kadav yo. Mwen, m mete yon nèg an defi, veye m ap dòmi, vin frape pòt mwen san m pa t gen randevou avè w. Vin frape pòt. Mwen m pa pot moun nan machin mwen, mwen. Pou kont mwen m nan machin mwen. Pou kont mwen paske lè m ap voye, lè m ap defann tèt mwen pou moun pa al viktim sou kont mwen. On moun, fanmi m ou pral on kote, m ba w kòb, peye machin, pran lòt machin, kite m pou kont mwen. Pase, mesye, ekri l wi. E sa zanmi Metwopòl lan te di a, Michel Soukar, li rive deja, pa vre? Sa a pa gen manti. Li rive deja. Men mwen, mwen m di nou, si bagay la rete jan l ye la a, nan jou k ap vini yo, nan mwa k ap vini yo, nan ane k ap vini yo, ou bezwen manje yon pate kot Lonèz la, a mitrayèt ou pwale. Y ap arete li, y ap arete l. Kon nèg ki di y ap arete Bob. Y arete moun ki gen mitrayèt yo. E m, a, mwen di peyi a m genyen l, m di otorite yo m genyen l, e m di yo poukisa m genyen l. Wi, men li legal. Ou pa gen papye pou li. Si w pa gen papye. Nèg k ap vin fizye m nan, pa yo a legal yo? Men, èske w ka fè menm jan avè yo? A, pa gen kòman la. Ou pa ka fè menm jan avè yo. M pa nan kache, non, e pa pou m al vòlò nan tout non m genyen. E pa pou m al kidnape moun m genyen non. E pou m pwoteje fanmi m ak tèt mwen m genyen wi. Ayayay. Misye genlè pran m pou moun yo jwenn atè mèt la. Alò pou dat m nan peyi Dayiti, 27 an ap fè bèk fè dè mikwo, m pa ka pran yon kontak mitrayèt? Ebyen m pa bezwen la mèt la. Ok. Ann kite sa. Kako moun yo di pou l pa fè zen. Ou pa wè jout te manke voye al fè nèg asasinen mwen, al vin di detente machin. E de jout ki vin a radòt pou detente machin nan pou fè vakabon parèy li yo plezi. Ou pa wè m wè se ranse l ap ranse, ou pa wè m retente machin mwen pi rèd. Alò m pral koute jout m al pot tèt mwen bay malandren. Ou kwè w te fè li? M wè l tonbe tou. Non, m te fè l yon semèn. Aprè m wè jout te jèbède l ap jèbède m retente machin. Ou wè granmoun nan? Ou wè l nwa kou chabon dife? Gade l. Konn nan betiz a vakabon. Ok. Mwen depi polisye rete m tou di yo, yo tou wè l, yo tou wè l bò pye m nan wi. Bon janm ou. Oh, yo tou, mwen tou ouvè pòt la, ou konnen m vit pa ka desann. M tou ouvè pòt la, m di men bagay la m t ap pale nou an. Ala ou gon prizon k ka kenbe Bob an Ayiti Guerrier. Ou genlè fou. Titid pa ka met moun deyò pase m nan peyi Dayiti aktyèlman non. Ayayay. Ey! Ban m di w, mwen di m genyen l, m achte l, mwen di poukisa, lapolis ap kouri pou bandi, komisarya gen kadna, tout bagay fèmen, fò m pase Matisan m al lakay mwen, pou m pa gen mitrayèt mwen mèt la. Ou genlè fou? Fò yo sòti yon kominike di lapolis febli, tout moun ki ka gen zam, achte zam ou manch long kou manch kout pou defann tèt. Leta pa egziste. An betize mèt la. Ou genlè fou. Ann al jwenn Reginald Rémy. Ou di m pral kache lè polisye rete m, ou pa wè kote m pote l tou? M pa t moutre w yè, ou pa wè kote l ye sou kousen an? Mwen. Oh oh. Ala m pral kache. E vòlè m pral vòlè avè l, e moun m pral kidnape avè l. Ok. Ann kite moun yo esoufle. 25 ans e plis m gen. Wi, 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 wi. Ann kite moun yo esoufle, paske moun yo petèt ap ri anpil la. avèk Reginald Rémy, hein. Si nou konn kote n ap jwenn vi lwe, n ap jwenn vi achte. E si nou, lè nou vin la, e fotokopi a k vini, orijinal la ret lakay nou, a madanm nan, pitit nan fèk gade nou, mwen konn yon sèl vi ki gen, ou pèdi l, pèdi l nèt. Wi. Malgre 15 milyon dola vèt bank. Ou wè kòb yo jwenn ka Jojo, kòb sa yo te ka ba l lavi. Ou wè l mouri.